Salut tout moun, tout frè e sè m yo sou Facebook, salut. Jodi a m vle esplike ki kalite asirans nou dwe gen sou machin nou si ke nou rete isit nan Florida. Semèn pase a, m gen prèske 7 moun, 7 kliyan ki vin nan ofis mwen pou aksidan, epi 3 ladan yo pa t gen case paske yo pa t gen sifi asirans, oswa moun ki te frape yo pa t gen sifi asirans, epi yo te reyèlman fache paske yo te frape, ou konprann mwen. So, m just vle fè tout moun konnen ki kalite asirans ou dwe gen sou machin ou pou sa pa rive w, ok? Premyeman, depi w nan Florida, tout moun ap gen PIP avèk PD. Sa yo se asirans ke ou dwe genyen. PIP a, l ap kouvri w si ke ou nan yon aksidan, li mèt se fòt ou oswa fòt lòt moun nan. PIP a ap peye 80% tout bil medikal ou, epi si w pèdi tan nan travay ou, l ap peye 60% chèk ou pèdi a, jiska 10,000 dola. Sa se PIP a. Ou p ap jwenn lajan sa nan pòch ou, men asirans ou ap voye l bay moun medikal yo pou ou. Ou konprann mwen? Epi tou, PD, li reyèlman enpòtan, fò w genyen. Yo toujou vann nou isit la nan Florida. PD a kouvri machin moun ke ou frape a. Si w frape yon lòt moun, oswa ou frape yon lòt bagay, tankou kay, oswa bwa, then PD w la kouvri sa. So, sa yo reyèlman enpòtan. Men si ke ou vle gen full coverage, lòt asirans ke m ta advise pou gen, se li, ki li rele BI, bodily injury. Mande pou BI. BI la pwoteje w si w genyen asset, tankou si w genyen lajan nan bank, oswa ou gen plizyè kay, ou konprann mwen, si w gen BI, li pwoteje w, paske si ke ou menm ou frape yon moun deyò a, epi moun lan deside pou l sue w, pou domaj yo, si w gen BI, yo sèlman ka sue w pou policy BI la. Epi tou, si yo sue w, policy BI la ap ba w yon avoka pou defann ou. So, ou pa bezwen nan chache yon avoka pou ap peye yon lòt avoka. Asirans la ap deja ba w li si ke ou genyen BI. Epi tou nan Florid tou, si ke ou frape yon moun, epi ou pa gen BI, epi yo sue w, epi ou pa gen lajan sa pou peye yo back, then Florida, yo ka klamse lisans ou pou jiskan ou peye moun lan oswa w atann a moun lan. Sa pa bon. Men yo ka fè sa. Epi tou, si yo fè sa, lè ke ou fin peye moun lan, kounye a, w al pran lisans ou back, y ap mete pou genyen BI la, pou gen full coverage sou asirans ou, pou sa pa pase w ankò. So, si w ka gen BI la o kòmansman, just pran o kòmansman. On lòt coverage ki reyèlman enpòtan, se sa yo rele kolizyon, collision, mande pou sa. Paske kolizyon an, li pwoteje machin ou, si ke yon lòt moun frape w, oswa si ke ou menm ou frape yon lòt moun, epi moun lan pa gen asirans, collision lan ranje machin pa w la pou ou, epi pandan y ap ranje machin nan, si w bezwen rental, y ap ba w rental, epi tou, si machin nan se yon total loss, then y ap peye machin nan pou ou. Ou konprann mwen? Dènye coverage ki reyèlman, reyèlman enpòtan, si ke ou gen kòb pou sa, mete sa yo rele UM, uninsured motorist, sou machin ou, paske sa reyèlman enpòtan. Gen anpil moun sou lari a k ap kondi san asirans oswa yo pa gen full coverage. Si youn nan moun sa yo frape w epi ou pa gen UM, ou pa gen case, paske sa UM lan fè, UM lan ap kouvri w si yon moun san asirans oswa yon moun ki pa gen sifi asirans frape w epi ou domaje, then UM lan ap kouvri w pou ka gen case. Y ap peye w, UM lan ap peye w pou kòb pèdi nan travay, y ap peye w pou medical bill ou ki pi plis ke 10,000 dola, plis y ap peye pou soufrans ou, pou doulè w. So UM lan reyèlman enpòtan. Gen de kalite UM. Gen sa yo rele stacked UM, stack la, si ke ou gen plizyè machin, ou gen plis ke yon sèl machin, pran stack la paske li kouvri tout machin ou. Epi gen sa yo rele non-stack, non-stack la pa kouvri tout machin ou, li sèlman kouvri yon grenn machin. So, si ou byen mennen, epi ou gen plizyè machin, definitely, definitely pran sa yo rele stack UM lan. So, se sa sèlman m te vle di nou, so, paske li reyèlman enpòtan, m vle pèp mwen deyò a, si y ap drive, pou yo gen bon asirans, si yon bagay pase w nan lari a, pou ke ou ka kouvri kenenpòt jan bagay la pase w. Ou konprann mwen? Alright, si w gen kesyon, just rele m, text mwen, m a reponn kesyon pou ou, epi tou, si w gen zanmi w ki genyen machin nan Florid, lisans nan Florid, share videyo sa avèk yo pou yo ka konnen tou ki kalite asirans yo dwe genyen sou machin yo. Mèsi. Ciao.